Fè nwa pou klere l men rapè n t ap tann nan. Mete limyè sou mwen. Fè m wè flach yo anlè kale je n men m kanpe devan nan. Mete limyè sou mwen. Nèg yo pa wè m yo fache. Baky Populaire is back! Aprè yon nonm de tan ke atis lan te fè li pat janm lage okenn mizik ou di mwens videyo deyò, li parèt tèt li la avèk yon tout dènyè mizik ki rele Mete limyè sou mwen. Nan fè nwa pou klere l men rapè n t ap tann nan. Mete limyè sou mwen. Fè m wè flach yo anlè kale je n men m kanpe devan nan. Mete limyè sou mwen. Nèg yo pa wè m yo fache yo. Baky is back, what does that mean for the HMI? What does that mean for rap kreyòl? Sa vle di egzakteman sa l vle di an, Baky is back, no one is safe. Baky has a little piece of everyone under his microphone. Kèlkeswa rapè ke w ye an, Baky touche w kanmenm, ke w se Roody Roodboy, ke w se Wendyy King nan, kèlkeswa sa ke w te ye an, Baky fouye dwèt nan je w anndan mizik sa, sa vle di, alò m pa konnen kòman bagay sa pral devlope, men m wè yon danje ki rive, ki pral fèt la anndan mizik sa, paske Baky frape tout moun e fò n di tou se yon trè trè bèl chanson. Baky devlope yon pakèt estrateji nan mizik sa pou l touche tout moun, tout aspè, tout kouch, kèlkeswa tip de rap ke w ap fè an, Baky fon jan kanmenm li touche w ladan l. Gen plizyè bagay nan mizik lan ki atire atansyon n. Jodi an la nou pral pale de kèk bagay nan videyo an ki ka sisite kòlè ò ki pral sisite kòlè lakay anpil rapè. E gen nèg ki pap kontan, e m gentan konnen gen nèg ki pa kontan deja, sa pral fè nèg yo fache pi plis. E m pral dekri 9 bagay ki fèt nan videyo an ki ka sisite kòlè. Ann pran videyo an depi nan kòmansman. Depi nan kòmansman nou ka wè gen yon pousuit polisyè e gen 2 machin k ap swiv yon machin, gen 2 polis, machin anfèt, k ap swiv Baky. E Baky rantre nan yon lokasyon. Nou ka wè lè Baky anndan lokasyon an, anndan pozisyon ou di mwens kote ke l ye an, nou ka wè l gon kouwòn. Baky mete dife sou kouwòn nan. Sa vle di kisa? Depi nan kòmansman, Baky pran kouwòn nan, li mete dife sou li. La a, m panse Baky pral leve plim sou do chinwa yo. Alò, si l mete dife sou kouwòn nan, nou konnen kiyès rapè k ap ki nome tèt li King, se Wendyy. M panse la, Baky, Baky pral leve plim sou do chinwa yo. E m panse tou, pou sa Wendyy reprezante nan mouvman an, lè Baky chwazi pran, anfèt, kouwòn nan, li mete dife sou li, sa vle di, selon li menm, li detwone King lan. Poukisa Baky itilize yon tèl estrateji pou gran retou li? Li rete sèlman pou n wè kijan chinwa yo pral reyaji, epi fason tou Wendyy pral reponn a sa, si Wendyy ap chwazi reponn, paske Wendyy se pa moun ki renmen reponn moun dirèkteman e imedyatman lè moun frape l. M panse ke il ne reste qu'à suivre kisa Wendyy pral fè e kisa chinwa yo pral fè avèk Baky tou. E nou konnen chinwa Wendyy yo trè aktif sou rezo sosyo yo. M panse ke la e chinwa yo ka fon jan ak Baky e Baky ka regrèt atak sa ke l fè sou Wendyy ki se King nan. Pawòl, gen yon ti pawòl ke Baky di nan mizik sa ki trè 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 enteresan. Se lè w tande m w ap wè game nan pa t cho vre, w ap wè rapè ou te konn ap di ki fò yo, youn pa fò vre. E la li menm ale pi fò. Ann gade ti pati sa nan videyo a. Se lè w tande m w ap wè game sa pa t cho vre. W ap wè tout rapè w te konn ap di fò yo, youn nan yo pa fò vre. Li menm ale pi fò pou l trete yo de zonbi. E si w ap gade nan videyo w ap wè yon pakèt zonbi, Baky nan mitan yon pakèt zonbi. Donk limyè an se sou li li ye nan moman la. Nou ka remake tou nan pati videyo sa, Baky anndan legliz l ap priye. Alò, li gen yon bib nan men l. E li tou voye yon mesaj bay ipokrit k ap di yo renmen l yo. Alò la m pa konnen a kiyès dirèkteman ke Baky refere l nan mizik lan, men m ka di se yon kout plim ki fò, e la Baky moutre yon lòt aspè de li menm tou. La li moutre w pandan l kwè nan Bib lan, men nenpòt jan w vle a, l ap koresponn avèk ou depi w mal rive sou li. Se yon mesaj ki trè fò la nan pati mizik, nan videyo sa la. Alò nou ka pa prete atansyon a li, men se yon pati nan videyo an ki trè fò e ki gen yon mesaj ki trè awogan ladan l tou. Gen yon lòt mesaj enpòtan Baky fè pase nan mizik sa tou, petèt anpil moun pa prete atansyon a pati sa nan mizik lan, oudimwens nan videyo a de preferans. Se yon bann rapè pwopagann, sèl sa mizik nou ap vann, dwòg, gang. Nou pran game sa pou savann, sèl grenn imaj nou ka vann, kòb, fanm. M te. Baky fè w santi pou nèg ki rezime rap kreyòl a 4 bagay sa yo sèlman, ki se dwòg, gang, kòb ak fanm, Baky la voye yon mesaj trè fò. E m swete ke lòt rapè yo prete atansyon. Rap kreyòl pa sèlman rezime a 4 bagay sa yo, ki se fanm, dwòg, e kòb, avèk, m ka di, gang, etc. E m ka remake tou, jan l moutre la tou, tout nèg sa yo tou se teyat y ap fè, paske se sa sèlman yo ka ekri, e nivo panse yo pa rive lwen. La a, se yon mesaj ki fò e se yon mesaj ki pwisan. M panse ke mesaj sa pou mwen menm se youn nan pati nan mizik lan ki gen yon siyifikasyon ekstrèm, ki yon siyifikasyon ki trè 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 enpòtant. Fason ke l releye mesaj lan, e ou ka wè l tou, se pa lajan sèlman k fè rap, men konsa tou fòk ou ka ekri bagay pou fè moun viv mizik an jeneral. Nou ka remake egalman nan menm videyo sa, Baky refwape Wendyy pou yon dezyèm fwa. Nou ka remake nan videyo a, si w ap gade sou ekran la, e Baky retrase menm imaj ki te parèt nan premyè epizòd Longue Vie au Roi, Wendyy te mete deyò. W ap remake imaj sa, men a la sèl diferans, e nan videyo pa Baky an, ou ka remake ke l chita, e gen yon chinwa k ap plede voye ti kou sou misye, men kote l chita, l chita kè kal, se di kou chinwa yo pa ka rive sou li. Ankò yon fwa, e Baky moutre ke l pa vin pou lapè, ke w te king, ke w te sa w te ye an, e malgre kote l chita la, e Wendyy gen anpil chinwa ki dèyè li, men sa pa anpeche pa gen youn nan kou chinwa yo k ap rive sou li. M panse se yon sèn ki anfèt pwovokativ nan yon sans, men egalman ki retrase reyalite Baky pou moutre ke l pa pè danje. Menm si w te gen yon milyon chinwa dèyè w, li pa pè w, pa gen youn nan kou sa yo chinwa yo pral tire k ap rive sou li. E bravo ankò yon fwa, e m panse la a, chinwa yo ankò pral gen pou pwouve Baky ke kou ka rive sou li. Paske ann tann Wendyy, m panse ke Wendyy pa nèg ki renmen e frape imedyatman lè yon moun atake l, men m panse ke Wendyy gen repons kanmenm pou l bay a Baky Popilè, yon ansyen alye Wendyy egzakteman nan HMI. Youn nan pawòl egalman nan videyo sa, oudimwens nan mizik sa ki gen anpil fòs pou mwen menm, misye montre li nan mizik sa la, rap sosyal pa rantab. Misye fè referans a Blaze One nan mizik lan. Nan sans, pou kantite bèl mizik Blaze One fè, Blaze One toujou se youn nan atis ki pi meprize nan rap, pou n pa di nan HMI la an jeneral. E bravo Baky, bravo Baky, paske ou mete vès sa nan mizik lan tou. Sa moutre e mesaj Blaze One yo, mesaj Blaze One yo, se pa fòs ke mesaj Blaze One yo pa genyen, men sof ke e yo vann nou, sa y ap vann jenès lan, yo pa vann jenès lan e Blaze One. E Blaze One, selon mwen menm, youn nan atis ki pi meprize nan HMI lan, e malerezman, se fason sa yo vann li ki fè jenès lan pa konsome mizik sosyal misye yo, ki kab ede nou anpil nan sitiyasyon peyi an twouve l nan moman lan. Alò, se yon kout plim a lekstraòdinè. Fason l fè referans a Blaze One nan, monchè Baky, bwavo, bwavo ankò. E se yon bon kout plim, se yon bèl referans ke w fè nan mizik lan tou. Misye fè referans a Blaze One nan mizik lan tou. Gon aspè ki trè enpòtan lè misye fè referans a Blaze One nan mizik, nan biznis lan. Misye moutre w tou kounye a la bagay lan se biznis li ye. Si w vle fè bif, ann fè bif money. Ok. Bravo pa peye bil. Bèl kout plim ankò, bèl kout kreyon, bravo, bravo, bravo ankò Baky. La sa pwouve n tou, e Baky vin pou nenpòt sa l ye an. Si w vle bif, parèt tèt ou. Si w vle vini an granmoun, li prè pou ou. Si se bib lan w vle apwoche, li prè pou l apwoche ak bib lan. Men si w vini sou karate tou, l sou karate, e kou chinwa yo p ap rive sou li. Bèl kout plim. Bravo pou César. Bravo. Baky gon fason l fè atak yo, se di li itilize tit mizik nèg yo menm pou atake yo. Ou ka remake nan videyo a la, e nan menm videyo a, Baky di yon bagay ki di. Fè bouda w fè TikTok pou kò enbesil. Fè fè bounda w fè TikTok. La l fè referans dirèkteman a Roody Roodboy, nou konnen ki gen yon mizik ki se fè dèyè w fè TikTok. Baky pa vin pou lapè, e Baky vin la pou li pa vin pou jwe. Ok, Baky pa vin pou jwe e si on nèg panse Baky tounen kòm yon bagay kòmsi kòmsa, ranje kò w e sa pwouve ke Mete limyè sou mwen an pa yon mizik piti. Gon pati nan mizik la ankò ki enteresan, misye di mwen jwe pou lajan, men talan m pa gen pri, si nou pa wè m konn ekri, se nou k pa konn li. Waw, quelle éloquence de sa part, hein! C'est sympa ce mec avec son stylo. Alò, m ka di sensèman, fason ke misye itilize plim li pou l fè de mesaj pase, elokans misye gen lakay li, donk se yon bagay ekstraòdinè. Men monchè, Baky, franchman, e kout plim sa yo move, man. Yo move. La a gen, ou gen bagay nan men w, zanmi m. Ou gen bagay. Ou gen bagay nan men w. Alò, kesyon ke n ap poze, èske Baky antre challenge I Am Rap lan ak mizik sa? Alò, mwen menm m ka di non, paske gen anpil nèg ki lage sou beat la ki fè anpil dega, e konsa tou, gen nèg ki desann pantalon yo sou beat la. Brèf, m konnen gen anpil, anpil rapè ki kòmanse ap prepare la pou reponn. Kiyès ki pral reponn Baky avan? Alò, se sa, m konnen vrèman gen anpil rapè ki kòmanse ap prepare, e gen anpil pale anpil k ap fèt. Men kesyon ke m ap poze, kiyès ki pral reponn Baky avan? Fò n di, pou Lirik, Baky anraje e l dechire beat la pak an pak. Pou kalite videyo a, pa gen manti nan sa, bèl imaj e senaryo yo bèl. E yo pwòp tou, fò n di sa. E an tèm de lirik, Baky rete Baky, anpil jeu de mots, anpil bèl rim. Men sèl sa m ka di, Wendyy resevwa anpil frap. Èske Wendyy pral reponn? E se Master Kung Fu pral rete gade san ke l pa reponn Baky? E m konnen la a, chinwa yo pa kontan jan Baky atake King lan nan mizik sa espesyalman. Antouka, rap kreyòl la te bezwen yon bagay konsa. E Baky reparèt tèt li la an granmoun, tankou l di nan mizik lan. Te bann fo kou, men pi gran atakan p ap dakò ret sou ban si ekip ap pèdi. Pi gran atakan p ap dakò ret sou ban pandan ekip li ap pèdi. Sa la, m panse ke se yon gwo pawòl li di, li p ap kite rap kreyòl mouri nan yon sans, se sa l vle di. Alò, pandan misye di sa la, èske tou, èske Baky tou otopwoklame tèt li kòm pi gran rapè nan rap kreyòl la? Alò, kesyon sa, repons lan se pou nou. Alò, fò n di sensèman, bravo a Baky e bravo a moun ki pwodui beat lan, bravo a moun ki fè videyo a, m panse ke se Smitty, misye merite yon bravo espesyal. César reprann plas li nan biznis lan. Alò, fò n di w sensèman, si w apèn rive sou chanèl lan, non pa m se The Believer JM. Pa bliye klike sou subscribe, peze ti klòch lan, peze tout, lè sa ou pap janm rate okenn notifikasyon ou di mwens okenn videyo ke nou poste. M ale, bat bravo ankò yon fwa pou César. Klere l men rapè n t ap tann nan. Mete limyè sou mwen. Fè m wè flash yo anlè kale je n menm kanpe devan nan. Mete.